mesaj, yon mesaj ki trè enpòtan avèk tout moun k ap gade nou. Sitou, sila sa yo ki souvan di tèt yo, yo se pitit Bondye. Aprè ke Bondye te fin kreye lemond, aprè tout katastwòf ki te fin pase, ebyen Bondye li vin mete dè mizanplas pou ke yon moun vin devni pitit li. Ou pa kapab vin pitit, ou pa kapab pitit Bondye san ke ou pa pase nan etap sa yo. Anpil moun lè ou al preche yo levanjil, pa egzanp ou di yo, repanti nou, konvèti, paske Jezi Kris ap retounen, wayòm Bondye a gen pou l vin etabli sou tè a, bagay, yo toujou di, a mwen menm, m tèlman kwè nan Jezi, dayè li se frè m, gen menm ki konn di, bon mwen menm, Jezi tèlman se frè m, m rele Jezimèn, sa vle di, se gran frè m li ye, ou wè m prèske gen menm non avè l, bagay, yo konn ap fè dè plezantri, jis pou yo pa pran a kè mesaj ou konn vle fè pase a. M ap fè mesaj sa pase avèk moun ki konn abitye aji de tèl sòt. Ou pa kapab pitit Bondye san ke ou pa pase pa dè etap ke Labib etabli pou vin devni pitit Bondye. Di ke ou se pitit Bondye, se Bondye ki kreye m, kòman m fè la, bagay, sa pa ka fè w pitit Bondye. Ou genyen dè pwosesis ki pou pèmèt ke w vin devni pitit Bondye. Nou pral pran dè egzanp ansanm avèk ou pou n montre w ke sa w ap di yo pa ka epanye w de anyen ke Bondye li menm li mete an plas pou l kapab fè pase sou tè a. Nou pral li ansanm nan Jeremi chapitre 25, vèsè 15, n ap sote lòt vèsè yo, nou pral tonbe nan vèsè 27 epi vèsè 28. Se 3 vèsè sa yo n ap li pou ou. Ou menm si toutfwa w dezire sa, ou ka li rès pasaj ke nou menm nou pa li avè w la. An nou li ansanm. Nan vèsè 15 lan, li di, Car ainsi m'a parlé l'Éternel, le Dieu d'Israël. Prends de ma main cette coupe remplie du vin de ma colère. La, se Jeremi k ap di, men sa Letènèl di l fè. N ap janbe vèsè a, nou prale nan vèsè 27. Li di ki sa? Li di, Tu leur diras, Ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Buvez, enivrez-vous, et vomissez, et tombez sans vous relever, à la vue du glaive que j'enverrai au milieu de vous. Verset 28. Et s'ils refusent de prendre de ta main la coupe pour boire, dis-leur, Ainsi parle l'Éternel des armées, vous boirez. Poukisa mwen pran pasaj sa a pou m montre w ke sa w ap di yo, yo pa ka epanye w vrèman de kòlè Bondye ki gen pou vini sou fas tè a? Lesansyèl, se chèche konnen kisa w dwe fè pou vin devni pitit Bondye. Paske, sa w ap di yo, yo pa kapab sove w vrèman. Sa w ap di yo pa ka enpeche w peri anba kòlè Bondye prepare pou latè. Kidonk, mwen konseye avèk chak moun ki konn abitye di, Mwen se pitit Bondye, mwen se pitit Bondye, se li ki te kreye m, se li ki te fè m, sispann, lè a li rive pou nou sispann panse kòm dè fou, menm jan Labib di sa a. Menm jan li di ke, ebyen, koup sa ki te nan men Letènèl la, li di avèk Jeremi, pran l, ale, bay tout nasyon bwè. Lè yo fin bwè, kisa yo genyen? Yo sou, yo gaga, y ap vomi, y ap viv kòm dè fou. Sa vle di yo pa konnen anyen. Sa vle di, ou menm ki ap aji konsa, ou fè pati sila sa ki fou. Si toutfwa ou ta santi yon ti santiman, ou tande vwa Jezi, pa andisi kè w. Kite w tande l ki pale epi fè yon voldefas, paske gen anpil etap pou kapab vin devni pitit Bondye. Sa w dwe fè jodi a, pa voye l pou demen, paske demen li pa pou ou. Lè a li rive pou nou kapab sòti nan pwofon somèy ke nou ye a, li rive pou nou sispann bwè pou n sou, pou n ap vomi, men pou nou chèche dlo, pou nou lave kò nou, epi pou nou kapab reveye, pou Bondye kapab ede nou. Se te Sè Casimir. M espere ke ti konsèy sa yo, y ap pral ede anpil moun ki te konn ap di oparavan yo se pitit Bondye. Pou vin devni pitit Bondye, sa li rete an kesyon. Si toutfwa w enterese konnen, ebyen, pa ezite fè nou konnen. Konsa, nou va ede w, paske nou se sila sa ki disponib pou kapab ede sila sa yo ki vle byen konnen kisa pou yo fè pou yo rantre dans la famille de Dieu.